Woodimage is the best. Rasanble, m ap mande n rasanble nan lakou a. Avanse, ansanm pou n kenbe men nan lakou a. Ou te mèt sot anwo fò w la, ou te mèt sot anba fò w la. Avanse, rasanble. M pote on nouvèl, m pote on nouvèl pou nou. Ann limen on chandèl, fòs yo pa lave m pou nou. Yo di m fò tout pitit tè a tounen plante. Lè n fin plante, n ap rekòlte, n ap tou manje, manje ladan l. Oh, oh, oh. M konn gen anpil nan nou k depeyize. Byenvini nan Ann Pale Vodou, yon espas kote n ap pale sou lespri, lavi, ak verite vodou yo san filtè. Mwen se Lanklichmy Normil, yon otè e yon jèn manbo. Epi jodi a, n ap antre nan yon sijè ki trè sansib, ki se sikoloji pratikan vodou. Gen yon gwo move konpreyansyon nan sosyete a, yo panse si w se yon manbo oswa yon ougan, lavi w ta dwe pafè. Yo panse ou pa ta dwe janm tonbe malad, ni manke lajan, e w pa ta sipoze gen pwoblèm. Anplis, okenn danje pa ta dwe rive jwenn ou. Men, èske se vre? Oubyen èske sa yo dwe verite? Mwen vle nou konprann ke vodou se yon espirityalite menm jan ak tout lòt yo. Vodou se yon chemen. Se yon relasyon ant ou menm, zansèt ou yo ak lwa ou yo. Lè yon moun fè yon chwa vini yon vodouyizan, antre nan sèvis, li vin chwazi konekte avèk tèt li, avèk zansèt li yo, men sa pa vin rann li imòtèl pou sa. Ki vle di, yon manbo oswa yon ougan toujou rete yon moun ak yon kò ki gen limit, ak yon lavi sosyal ak batay pèsonèl. Gen yon pwovèb ki di, mèt kay la gen kay, men kay la toujou bezwen soutni. Sa vle di, menm si ou gen konesans ak pouvwa espirityèl, ou pa egzante de chay lavi a. Epi, lè ou se yon ougan, ou se yon manbo, wi, li posib pou ou fè fas avèk kèlke eprèv. Eprèv sa yo, yo pa la pou yo detwi w, men yo la pito pou yo fè w konnen tèt ou, konekte ak zansèt yo, fè yo konfyans. Pa bliye nan vodou, gen rityèl, rityèl pou tout bagay. Men si ou pa fè rityèl, ap manke koneksyon. E si manke koneksyon, se nòmal pou ou ka sibi ou ankò viv eksperyans ki parèt anòmal nan je lòt moun paske ou se yon moun espirityèl. Lè yon moun wè yon manbo ap pase yon move moman ekonomik, yo konn di, men kijan sa posib? Èske moun sa pa gen lwa? Kote lwa l ap sèvi yo? Menm si l pa yon moman ekonomik, li ka yon maladi, li ka nan fanmi l, li ka nan zanmi l. Men, sa mwen vle nou sonje, vodou pa yon labank majik. Men pito, se yon espirityalite ki pèmèt ou konnen tèt ou, konnen kote w sòti e konnen kijan pou konekte e ak kisa ke ou konekte. Paske, lwa yo se fòs ki mache avèk nou. Men yo pa ranplase travay, ni disiplin ak chwa pèsonèl. Ann pran yon egzanp, souvan, yon moun konn nan relasyon entim avèk yon moun, poutan li konn gen dòmi reve ke yo pa vle moun sa pou li. Men moun nan, li chwazi kontinye relasyon sa. Lè moun sa pase anpil peripesi, li pa ka bay lwa pote chay. Lè yo vin montre w pou pa t sòti an demen, ou leve, ou fè tèt di w sòti. Yon malè rive w, ou pa ka bay lwa chay pote. Se sa k fè yo di w ke ou menm, ou gen chwa pèsonèl pa w pou w fè. Donk, si yon moun pa bon nan jan li jere tèt li, nan jan li jere ekonomi li, nan jan li swiv konsèy lwa yo, siy yo, e li fè yon move alyans oubyen li viktim de yon enjistis sosyal, lwa yo pa ka sipòte li, ni yo pa ka retire l nèt nan reyalite sistèm sosyete sa. Yon lòt mit se kwayans ke si yon ougan oswa yon manbo sibi yon atak oswa yon maladi, sa vle di li pa bon pou sa. Mezanmi, se pa vre. Okontrè, pafwa moun ki chwazi sèvi vin pi ekspoze. paske yo kanpe kòm poto mitan nan kominote a. Men fòs vodou a, se pa nan evite tout bagay. Ou pa la pou evite tout bagay. Wi, lwa yo kapab pare kou a pou ou. Men nan leve kanpe, apre ou tonbe, ou jwenn plis fòs, plis dinite. Wi, gen gerizon. Epi sa tou ap sèvi kòm temwayaj vivan pou lwa yo. Kòman ou fè vle bay lwa yo tout onè yo merite si yo pa t retire w nan yon sitiyasyon? Wi, mwen konnen pèsonèlman, depi m tonbe, lwa yo ap leve m. E si lavi a frape m, zansèt yo ap toujou la pou yo kenbe m. M konnen li diferan pou lòt moun. Lè yon pwoblèm rive w, sa pa vle di pou gentan al mete dife kote w ap sèvi, men pa bliye espri dife sa, lide dife sa, li pa vini konsa konsa. Pa bliye gon travay sikolojik ki te fèt tou, kote yo t ap chase vodouyizan. Premye bagay yo te fè, se te met dife nan sa yo genyen pou yo eseye detache yo. Men ou menm antanke sèvitè, ou menm antanke yon vodouvi, ou pa ta swiv linye sa. E petèt tou fè l san ke w pa konnen, ebyen jounen jodi a mwen vin di w ke aksyon sa l pa vini konsa konsa. E li enpòtan kounye a pou ou pran responsabilite w. Wi, gen anpil manbo ak ougan ki viv anba presyon sosyal. Yo santi yo oblije parèt fò toutan, pa janm ka montre feblès yo, paske yo konnen yo gon pèp k ap gade yo. Yo konnen yo gen moun k ap veye yo. Yo konnen yo konn gen moun ki pa renmen yo. Men, sa ka koz strès, depresyon ak solitid. Se pou sa li enpòtan pou nou pale de sikoloji ki nan vodou pou pratikan yo. Yon moun ki sèvi lwa, yo ka toujou bezwen terapi, konsèy ak sipò emosyonèl. Men sa pa vle di ke yo pèdi koneksyon yo, oubyen ke se fòs lwa yo pa genyen. Non. Okontrè, lwa yo ka gide w pou al nan terapi, pou chèche sipò. Pa bliye lè lwa ap ede w, yo pase tout jan pou yo ede w. Donk, chèche èd si li posib. E pa wont pran l si yon moun ofri w li tou. Jan mwen sot di la, lwa yo pase tout jan pou yo ede w kominike avè w, pou yo toujou rete konekte ansanm avè w. Se nòmal, yon manbo, yon ougan, yon vodouvi, nenpòt moun ki gen lòt espirityalite a, li ka fè fas a vag difisil, li ka fè fas avèk nenpòt maladi emosyonèl, relasyon. Donk, tout sa yo, se sa yo ki pral fè l pi fò pi demen. Ak fòs lwa yo, l ap sòti. Avèk koneksyon yo, avèk rityèl yo, y ap sòti. Mwen vle raple nou, sèvi lwa pa vle di ou p ap pa gen pwoblèm. Sa vle di ou pa janm poukont ou nan pwoblèm yo. Wi, lwa yo toujou avè w. Mèt Ogou Feray toujou la pou defann ou. Freda toujou la pou ba w lanmou. Dantò toujou la pou pwoteje w. Papa Legba toujou la pou l ouvè pòt la pou ou. E lwa grann yo, y ap toujou ouvri lòt koneksyon pou ou. Vye grann o prete m chwal la, vye grann o prete m chwal la, chwal la malad nan do, ou pa wè l pa ka sele. Wi, chwal ou ka malad nan do, li ka poko ka sele. Men lwa grann yo, y ap toujou la. Tout lòt eskòt ginen yo, y ap toujou la. Tout 21 nasyon, y ap toujou la. Bosou, y ap toujou la. Gen lwa wi. Lwa yo mache. Se sa k fè, yo toujou di fè maji a mache. Lwa yo ap fè maji a mache pou ou. Men ou menm, toujou rete imen, toujou rete moun. Sonje ke ou pa imòtèl. Se sa ki fè vodou pa yon ilizyon, men se yon chemen verite. Vodou la pou aprann nou leve chak fwa lavi ta eseye mete nou ajenou. Ayibobo. Se te Langlish Minarmin. Vodou a bèl. Ann viv li. Ann pale de li. Ann pale.